Ta renmen tout wa sou latè pran konsèy sa. Leve men w di se Bondye chèf. Ta renmen mesye Ayiti k ap siyen dekrè mechanste sa pran konsèy Nebikadneza. Se Bondye k chèf. Pa sa? M ta renmen prezidan Jovenel li pasaj sa pou l rekonèt se Bondye k chèf. Konbyen moun la k dakò sa? Kiyès ki vle aklame chèf sa la? Alelouya! Oh, m ta renmen prezidan Ayiti a pou l li Daniel 4, vèsè 28 a 37, pou l wè sa Bondye fè yon wa. Yon wa k te wa. E pa ou jwèt non. Yon wa k te wa. Ki te mèt latè. Ki te kòmande. Men se Bondye k chèf. Nebikadneza di, Bondye leve moun nan, li desann moun. Donk, m ta renmen tout nèg k ap siyen dekrè malpwòpwete sa, dekrè imoral sa, pou yo konnen se Bondye k chèf. Amèn. O, prezidan an te pran lapawòl semèn pase. Prezidan an di, li bay defi ak yon mwa tout moun ki montre l nan dekrè a, kote l di gason ka marye ak gason. Men prezidan an genlè konprann se sèl li k t al lekòl. Amèn. Lwa a pa di gason marye ak gason, men lwa a di yo dwe respekte oryantasyon seksyèl. Èske gen moun avèk mwen la, eh? M ap di, mesye leprezidan, ou gen rezon. Lwa a pa di gason marye ak gason, men lwa a pale de oryantasyon seksyèl. Oryantasyon seksyèl vle di ke mwen gason, mwen chwazi mennen vi seksyèl mwen vle. Si m pran yon gason pou m viv, sa se oryantasyon seksyèl mwen. Si m pran yon chen pou m viv, sa se oryantasyon, se ok prezidan. Ok, e pa sèl ou k t al lekòl prezidan. M panse ou pa ka lage moun nan inyorans. Tout moun te fè 2 jou kay mèt ponyon. Sa vle di ke lwa a di ke, mesye prezidan, lwa a di ke si yon moun diskrimine yon moun selon oryantasyon seksyèl li, si yon jij, yon majistra, yon prèt, yon pastè pa bay sèvis ak yon moun selon oryantasyon seksyèl li, se yon diskriminasyon, moun sa ap pran 1 an a 3 zan prizon. Men prezidan, ouvè je w monchè, Ayisyen nan mizè, men Ayisyen bay nèg kle, Ayisyen bay nèg lespri, gen nèg ki entèprete lalwa prezidan. Ok, ki sèvis legliz bay? Mwen kòm pastè, ki sèvis m ka bay? Ou ka vin la pou prezante yon timoun o tanp. M bay sèvis, mwen fè batèm. Se pa sa? Mwen bay sèvis, mwen fè antèman. Mwen bay sèvis, mwen fè counseling. Mwen bay sèvis, mwen fè maryaj. Bon, ki sèvis yon moun pral mande m selon oryantasyon seksyèl li, si m refize a ke yon omoseksyèl pral mande m pou m marye l? Men prezidan, ou pa di omoseksyèl, men lè w di oryantasyon seksyèl la, se sa w pa di a, se sa souzantann. Sa vle di ke kounye a, mesye le prezidan, Ayiti pran devan tout grann pisans. Etazini pa gen lwa sa non, mesye le prezidan. Kanada pa gen lwa sa non, mesye le prezidan. An Ewòp pa gen lwa sa non. Poukisa se Ayiti ki pran dimansyon? Yo di nou gen pou n premye, men pa nan malpwòpwete, prezidan. Yo di nou gen pou n premye, pa nan imoralite, pa nan gason ak gason, prezidan. Nou ka premye nan bèl wout, nan bèl lopital, nan gwo lekòl, nan gwo inivèsite, nan pak endistriyèl, nan subway, nan vwayaj sou lanmè, nan vwayaj si pa interstate. Nou ka premye, menm jan nou te ye nan zane 80, 60, la perle des Antilles, Ayiti te bèl. Alò, pou sa Ayiti, mesye le prezidan, ki menase pou y arete moun ki pa vle marye masisi. Se pou sa, mesye le prezidan, ou m ta ba w konsèy, ou mèt fè moun ki ba w fè lwa yo, ou mèt fè moun ki ba w kòb pou pase lwa sa, fè yo ba w kòb pou fè prizon. Paske m konnen gen anpil pastè k pral nan prizon. Alala, kiyès la k vle aklame Seyè a la? Ah, m konnen gen anpil pastè Ayiti ki pral nan prizon, yo p ap dakò marye gason ak gason, yo p ap dakò marye fanm ak fanm. Mesye le prezidan, lwa imoral. Se imoral ki fè lwa imoral. Moralite se anndan kè m li ye. Se sa konsyans mwen dakò a. Mesye le prezidan, ou bliye Ayiti, lè yon nèg te gen relasyon ak yon gason lontan, se an kachèt wi prezidan. Jiska mentnan l an kachèt wi. M ap tande yon pòtpawòl k ap pran lapawòl, k ap defann prezidan gouvènman an. O, madam la minis kondisyon feminin, shame on you! Shame on you, minis! Ou pa ka kanpe w prezante, Je suis fière d'être protestante. Je suis protestante de la première église baptiste du Cap Haïtien. Ou pa wont di sa? Oh, j'ai signé le décret. Ou te dwe wont, minis. Pou ap di w siyen yon dekrè sal konsa, yon dekrè imoral konsa, yon dekrè malpwòpwete konsa. Minis, ou se yon imoral an menm tan, si w ka kretyen, ou di w se kretyen, pou met siyati w anba sa, ou wè nan tan sa, tout nèg ki kretyen ki nan gouvènman sa, ta dwe demisyone. Tout minis serye, tout sekretè deta, tout sousekretè deta, ta dwe demisyone. Pou y ap vini nou se kretyen, nou se pwotestan, manti n ap bay. Oh, madam la ministre, imajine w minis k ap defann fanm, men w pa defann timoun 15 an minis. Minis kondisyon feminin, ou pa defann timoun 15 an. Minis, kòman w ta konprann ou gen ti pitit, pitit ou gen 15 an lakay li, epi yon dyaspora gen 60 an rantre Ayiti, li pran l, l al fè 2 semèn avè l nan otèl. Minis. Lwa a livre yo a la pwostitisyon. Lwa a dakò yo souye kò yo. Minis ou ta gon timoun 15 an, ou nèg 60 an vini a de twa kòb, vye 10 kòb retirement lan pòch li, kèk 100 dola, epi l pran ti pitit ou a minis. L al fè 2 semèn lan otèl avè l, l al Gilou Beach avè l, l al Karyès avè l minis. Epi w siyen lwa sa minis. Epi w di m lwa sa pa imoral minis. Ou pa gen zye, ou pa gen nanm. A pa lajan fè moun egare, a pa pouvwa fè moun egare. Al li konsèy Nebikadnetza. Bondye konn pran chèf, voye nan raje. Bondye konn pran minis, voye nan raje. Se Bondye k leve, se Bondye k desann. Si w se pwotestan, fè valwa tèt ou la. Defann Bondye, defann pèp Bondye. Si w se pwotestan. Minis, ou di lwa pa imoral. Ou ba timoun piti dwa pou yo bwè tafya nan lwa a. Lwa a di yo gen dwa bwè depi yo pa sou. Minis, kòman ou ta konprann ou ta rantre lakay yon minis, ou ta wè ti gason w lan gen 12 an ap bwè byè? Lwa pa imoral. Y ap pini yon moun ki fòse yon moun kouche ak bèt. Y ap pini l. Men e si yo pa fòse l kouche ak bèt la? Yo pa pini l. Minis, al pran liv. Minis, pran gramè w. Minis, tounen lekòl ankò. Al entèprete lwa. Al lekòl de dwa, minis. Al entèprete. Pa kite lajan fè w ap defann imoralite. Pa kite pouvwa. Minis, ou pa la pou lontan non. Minis Blokono, ou pa la pou lontan non. Lè kawòt son kwit wi minis. Si Bondye frape pye l la, Ayiti se tè glise Ayiti ye wi. Se kote k bay plis minis, se kote k pase plis gouvènman nan tout latè. Ou wè minis, ti lajan w pran w ap defann prezidan an, ou pa avi, ou pa la pou lontan, ou prale kanmenm. Lè w fin ale kounye a minis, kòman w ap santi w? Listwa pral jije w kòm pwotestant, premye legliz batis di Kap Ayisyen, epi w kanpe w pa wont devan lemonn antye. J'ai signé, j'ai apporté ma signature dans le décret. Shame on you! Ayiti pòv, nou moral. Donk, Mesye le Prezidan, prepare prizon, gen pastè k ap fè konsa. N ap mande frè Lorens a leve kanpe Ayiti. Pa fè lach. Se pou dekrè sa a rantre. Legliz di non. Sa legliz di, en? Legliz di non. Depi premye dimanch jiyè n te nan dosye a, wè maten an se afè m tounen sou li ankò, legliz di non. Konbyen moun ki dakò legliz di non? Konbyen moun ki dakò legliz di non? Ann deklare legliz di non. Lwa sa a p ap pase. Amèn. Se pou dekrè sa a rantre. E si w wè y ap reziste ak dekrè a. Alelouya. Yo pa vle rantre l. Bondye ap rantre ni moun ki pran dekrè yo ak tout dekrè a. Ke Bondye beni w maten an. Bondye gen pouvwa. Ainsi parle l'Éternel. Si n ap reziste pou nou rantre dekrè a, Bondye ap rantre tout moun ki siyen dekrè yo, moun ki divilge dekrè a, moun ki pibliye dekrè a, ak tout dekrè a. Dieu est souverain. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fè w gras. Ke Bondye pase avè w. Facebook, Bondye beni w. YouTube, Bondye beni w. Non a limoralite. Bondye souveren. Li mete wa, li desann wa, li leve wa, li bay pozisyon, li fè moun chèf. Dieu est grand. Non. Non. Kè n p ap sote. Bondye an kontwòl. Seyè, nou ba w glwa. Seyè, nou egzalte non w. Seyè, nou glorifye non w pou gras ou, pou mizèrikòd ou. Jòb 42 vèsè 2 di, Seyè, nou wè w ka fè tout bagay. E moun pa ka opoze a sa w vle fè. Ou met David wa, ou met Joseph premye minis, ou mete nèg bò isi prezidan, ou pèmèt Ayiti gen yon prezidan, men k ap bat kò l anpil, e ou dispoze chavire l ak tout dekrè imoral sa a, ak tout minis li yo, ak tout sekretè deta l yo, ak tout sousekretè deta l yo, ak tout jiris li yo. Ou dispoze fè sa. Beni pèp ou k nan YouTube. Beni pèp ou k nan Facebook. Beni chak moun ki t ap beni.